Yo. Yeah, man. Se pa renmen w pa ta renmen fanm nan non, man. Men se kaka l fè sou ou a wi, man. Yo, depi m konnen w pa janm p ap pale fanm mal, man. Ou pa janm fè anyen menm. Sa m fè? Sa w panse? M pa fè anyen, man. Sa w panse? Ou ta vle konpare m a Kendy? Ou pi mal, monchè. Pi mal? Men Kendy twò pull up souvan lè w ap di sa, man. Kraze, m di w m gen kolòn. Jodi a e fèt mwen, nèg a ban m check, man. Ah, wè, ou pa t ap fè sa pou Pete n ap pete. Ah, pa gen presyon, non. Eh, bon konfinman. Solo frè. Yeah. Yeah. Kendy ye. Ou poze? Poze wi la. Yeah, yeah. Tande non m ap site depi anba. Yeah. Ah, sa gen de nouvo, man? Anyen, papa. Yo, sa w konnen, man? Yo, san fason. Jan peyi a vin ye la, man. Ta bezwen fè kado avèk yon patnè w. Men ou wè pa gen lajan, pa gen aktivite. Ou ta renmen fè bèl. Kisa w ka bay nèg sa kòm yon kado? M pa ka opine, e fèt pa. Monchè, Kendy m ap di w sa, man. Si se mwen menm ki gen birthday yon patnè m ki rive, man, m ka fè nèg la kado yon mont. Oubyen m ka fè nèg la kado yon pafen k ap mennen tou. M fè nèg la kado yon zo deyodoran tou, man, lè l sot benyen pou l dezenfekte kò l. Shit, man. Yo, poutèt sa mwen yon konsèy, papa. Bagay konsa li ye, Kendy. Yeah. Le max. Kife le maximum. Yeah. Yo, pou jere ti sant la, fò kado de bagay sa yo. Sa w panse k ka fèt? Sa k pa gate a? Djòl mayas, man. Sa misye genyen dan? Ay, kòman? Lè moun nan gen fwa gate a. San fason, pa tèlman kenbe misye la non, pou m pa bral pa gentan leve. Wi fout! Kenbe sa. Kenbe sa. Epi, m pral di w sachè glas pou mwen. Sa pou fè? Pou lè w vin manje yo, pou w ka rafredi manje yo.